bonswa, sa pral depann de nan lè ke n ap tande m la. Pa bliye ke jodi a nou sou chanèl Sanders Camillus, jodi a ke m pote yon sipèb videyo pou nou ki vrèman enteresan. Men avan ke m kòmanse videyo sa, m ap di nou pa bliye abòne avèk chanèl la, like e kòmante. Ou menm ki fè sa deja, pandan videyo sa moute sou telefòn ou, pa bliye like li pou mwen e pataje. Ou menm tou ki poko fè l, pandan w ap gade videyo sa, si videyo a vrèman enterese w, pa bliye abòne, like avèk chanèl la. Ok. Pou m prezante w videyo sa ke nou pral fè a, w ap bezwen ti aplikasyon ki trè fasil, ki disponib sou Play Store, ki se Scanner Bar. Men videyo sa, kisa ke li pral reprezante w? Li pral reprezante w kòman dèfwa ou ka sòti sou lari a la, oubyen ou lakay ou, ou renmen yon pwodui, men malerezman ke ou pa konn kijan pou w achte l, oubyen tou ou pa konnen pri pwodui sa, m pral moutre w avèk pwòp telefòn ou, ou pral konnen pri pwodui sa trè fasil depi l gen grafik scanner a sou li, ok. Kounya pou n fè videyo sa, m ap antre nan Play Store jis m al moutre nou kòman aplikasyon an rele tou e lè tou n ap enstale l. Ok, lè w rive sou Play Store sa, kounya kisa w ap fè, w ap antre nan ba de rechèch la la. Lè w fin antre nan ba de rechèch la, w ap ekri scanner. Ok, scanner. Ok, w ap tou wè l parèt anlè. Ok. Premye a w ap pran, sa w wè anba. Subscribe to my channel and also press this bell icon. Ou ka pran tou lè de, se menm nan yo ye, ok. Men, depi w fin klike sou li, epi w ap wè l mande w pou enstale. W ap wè l tou moutre w grafik kote pou kòmsi pou pirate bagay la oubyen tou pou scanner kòd lan pou wè l, ok. Kounya la, kisa n ap fè? Men mwen menm m te gentan enstale l deja, m ap retounen dèyè jis pou m ka al antre nan aplikasyon an. Ok. La m pral antre nan aplikasyon an, la men aplikasyon an. Ok, la aplikasyon an parèt la avèk tout faz dekran sa dèyè l. Ok, kisa n ap fè? Jis pou an kòmansman pou m al montre w kòman pou jwenn pri bagay sa la, tankou m ap kòmanse avèk deodoran. M ap pase krèm nan epi m ap pase yon bagay telefòn toujou. Ok, pou n fè l, se la ke ou pral. W ap pase sa sou ekran. Kote ou wè ti bagay sa, ti bagay vè lan ap desann nan, jis pou l ka skane kòd lan. Ok. La w ap wè la m ap pase. La l skanè l. Kisa m ap fè? M ap antre nan kote ou wè ki make recherche web. Kounye a w ap klike sou li jis pou w ka al wè deodoran sa yo. Ok, la ou klike sou li. Ok, l ap fè rechèch lan. Ok, l fin fè rechèch lan la, w ap wè l tou ba ou pri deodoran sa yo. Li ba ou grafik deodoran sa yo. Ou menm pou w wè pri deodoran sa yo, w ap antre nan imaj. Ok, lè w fin antre nan imaj la, ou ka klike sou nenpòt deodoran. Tankou, e avèk sa m t ap sèvi an, m ap klike sou li, jis pou w ka wè. Kounya la, lè w fin klike sou li la, w ap tou wè la l ba w pri deodoran ki se, w ap wè l la, ki se 9 reais 90 oubyen 10 reais tou, ou ka achte l, men 9 reais, ok. W ap wè la toujou si w ta bezwen konnen plis enfòmasyon, plis ti detay, w ap pran nan pli ankò pou rale, pou rale, pou rale, pou rale moute, ok. E n ap fè yon ti sòti, jis pou n al moutre w yon lòt ankò. Ok. La nou pral pran yon lòt, jis pou n ka moutre w. Ok, pou krèm nan, kisa n ap fè? La nou pral skanè krèm nan. Ok. La, nou pran krèm nan toujou, se toujou nan menm grafik la ankò, ke ou prale jis pou pran krèm sa, pou w skanè l, pou l ba ou pri krèm sa. Ok. W ale la, epi w skanè l. Ok, kisa w ap fè ankò? Talè l pral moutre, ban mwen kote pou m fè rechèch lan. Ok. Lè l fin parèt la, kisa w ap fè? W ap klike sou menm rechèch wèb la ankò. Ok, la l ap fè rechèch lan pou ou. Li pral ba w krèm nan la, ok. Ou ka fè yon ti rale moute si w vle, jis pou w ka wè krèm nan, epi ou ka klike sou yon krèm. Ok, lè w klike la, w ap wè krèm nan la toujou se 9 reais pou krèm sa vann. Si w bezwen wè plis, w ap wè kote w wè make afficher toutes les images pou, ok, la w ap wè, w ap tou wè pri krèm yo la. W ap wè la, li ba ou 9 reais won, epi li ba ou 9 reais 35 centavos, ok. La w ap wè kote li ba ou 7 reais 35 centavos, sa se tout dimansyon ke ou ka jwenn nan krèm sa. Ok. N ap fè yon ti tounen dèyè ankò jis pou m al montre w telefòn sa ke m ap sèvi ladan l. Gen ti piti kòm gwo, jis kòman w ka achte yo trè fasil. Ok. Kisa n ap fè la? N ap tounen dèyè jis pou n ka al bay ankò. Ok, la, nou tounen dèyè. Telefòn sa m ap sèvi a, m pral pran po telefòn nan jis pou m skanè l pou w ka wè konbyen kòb telefòn sa vann. Ok. Sa se po telefòn nan m ap sèvi a. Pa m nan se LG K12 Max. Ok. Jis m pral montre w tout pri ki gen nan telefòn sa ou ka achte. Ok. La w ap skanè l, nenpòt sa l te ye a ou ka skanè l depi l gen grafik lan sou li. La. Epi l pral ban mwen pri telefòn nan nòmalman. L ap ban m tout pri ki gen nan telefòn nan nèt. Ok. La, l ap fè rechèch lan. La l fin fè rechèch lan. W ap wè kote t make smartphone e LG K12 Max Azul. Tankou Azul lan se ble. Ok. Kisa w ap fè? W ap monte jis pou w ka al gade tout pri ki genyen nan telefòn. Ou ka klike sou nenpòt jis pou w ka, l ap toujou ba w tout pri yo. Ok, la l ap fè rechèch lan. La. Premye al ba ou la, w ap wè l monte avèk 1100 reais. Tankou, w ap wè li te vann 1198 reais 69 centavos, kounye a la, yo mete l pou 1100 reais. Ok. Ou ka moute toujou jis pou ka jwenn plis enfòmasyon de li. W ap wè gen ti dimansyon piti ladan l ki se 600 reais. W ap wè gen ankò ki se 1100 reais. Si w vle ankò ou ka moute jis. Toutotan ke w ap moute, se konsa w ap jwenn plis enfòmasyon de li. Mezanmi, m ap di nou pa bliye abòne avèk chanèl la, like e kòmante. Paske sou chanèl sa nou toujou poste de sipèb videyo. Ke m ta renmen ou menm ki poko abòne avèk chanèl sa, pa bliye abòne pou w ka pa rate tout bèl lòt videyo ki pral bay sou chanèl sa. Sou chanèl sa, m pral montre w kòman pou fè lòt plizyè ti bagay kèlkonk jis pou fè chanèl ou bèl. Ok mezanmi, pa bliye like e kòmante. N ap tande vwa sa nan yon lòt videyo. Tchaw!